Manzè genlè konnen m pa ka joure l. Manzè pran pòz paske se pè gwo mak mwen ye, se yon pè m ye, m pa ka joure l. Mwen menm, mwen menm, mwen, depi m fèt, m sot nan betiz, m ap mouri nan betiz. Ou wè m jan m ye a la? Sou vant yon fanm pou m mouri. Sa vle di m ap mouri nan betiz. Epi manzè, m pral antre anndan manzè, m pral di manzè men ti kle moute, ti kle desann. Konprann? Konprann? Ti kle moute, ti kle desann. Konprann? Drive pou gonbo. Konprann? M pral di manzè anpil bagay. Pou li menm li genlè konnen m pa konn betiz. Manzè pap lave devan li, epi kounye a mwen menm li panse se ki ka vin yon ba, ki ka vin, mesye wa, konnen l pa konnen. M pral di mwen manzè kaka pou 5000 goud. Lè l wè m konsa, li genlè konn se moun mwen ye. Li konn se moun mwen ye. Mesye wo, yon moun ki pap menm fè twalèt li wi. Wi bon m konn sa l genyen wi, m t al nan li, m t al nan li. Ou wè depi m fin al nan li a m malad. Vire tounen bouton, bouton, bouton. M chaje bouton la. Konprann? M chaje bouton. Bon m pral pou li, m pral pou li.